nan tout entegralite, m t ap kite bagay sa deja. M pral ba w egzanp, mesye yo tèlman ipokrit, yo tèlman, anfen, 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 m pa menm vle pale de yo. M konn pral fè sound check. M s on fi, hein. M la anvan yo. Epi w wè, kou enjenyè a di, m pare wi. Epi w wè y ap pase devan. M di, hein, kote w pral la? Ki kote nou pral la? N ap pase devan. Pou n al fè kisa? Dèfwa m di, si nou pa kite m fè son anvan, pa gen moun k ap monte stage la. E dèfwa maestro m di, Rutshelle, ou konnen si w ale nou p ap fè son. Sa vle di dèfwa m gen pou m al fè cheve m, pou m al fè makiyaj mwen, men m ap oblije an reta nan pèfòmans mwen paske mesye sa yo, si se mizisyen m yo k la, yo p ap kite mizisyen m yo monte stage la. E si se mwen, y ap oblije gade m nan je yo kite m monte stage la. E yo s on pakèt ipokrit. M soti rete la la. M pa janm sipòte Klass nan vi m. M renmen Klass. M ap pale sou, nan gwoup lan, nan gwoup nou te genyen an, m ap pale de Klass. M menm pa janm kòmsi m ta di w sou on social media, m ap big up Klass or whatever. Pipo se premye atis ki just poste mizik lan. Di Rutshelle gon, m pa follow Pipo. I pa follow m. But mizik lan sòti, li poste l sou paj li pou l di Rutshelle ou gon vwa enkwayab. Donk, kòmsi la m ta di w la, lòt moun m konn ap poste tout vire tounen yo. Kisa nou di nou? Kote love la an retou? Kote nou? Kote nou? Nou tèlman ipokrit, nou tèlman, nou, e chak jou m ap di sa, pou HMI sa rive pi lwen, nou bezwen plis moun ladan l. Nou bezwen plis moun ki konn li, nou bezwen plis moun ki vrèman gen talan, nou bezwen plis moun k ap vann mizik ayisyèn. Nou bezwen plis moun. Nou pa bezwen, jodi an m fè yon bèl eksperyans, m ap ba w egzanp avèk Fabrice Rouzier, Roberto Martino, e Tebo, Alex Tebo, Roro nan batri a, e kiyès te nan, e Keke Belizaire, moun sa yo moun! Je te jure, m fè yon eksperyans a mesye yo sou stage la, tout moun ap jwe pou mwen. M kanpe devan, sèl mwen kòm fi nan bagay la, m kanpe devan, tout moun ap jwe pou mwen. I feel like, m santi m so, kòmsi tout moun ap voye m anlè, men m santi m tèlman enb nan mitan mesye yo. Mesye yo moun, mesye yo sen, mesye yo pwòp, mesye yo nice, e mesye yo entelijan, mesye yo konn sa y ap fè a. E sa moun sa yo m ta renmen fonksyone chak jou. M ta renmen se moun sa yo k ap jwe pou mwen chak jou. M ta renmen se moun sa yo k ap aprann mwen de bagay chak jou. Mesye yo, m ap gad Roberto Martino k ap jwe gita jodi a. Malgre m pa t ka fè bri, m rele anmwey, moun yo di y ap mete m deyò nan bagay la. M rele anmwey! Roberto Martino tèlman enb. W ap pale de Robert, Robert Martino oubyen Roberto? Robert, Robert, Robert. Non, non, pa pitit la, papa. Ok. Ou konprann? So mwen menm, nan HMI sa, nou chaje pwoblèm pou nou rezoud. Manadjè m pa vle m pale, m tande l di next, next topic. Nou chaje pwoblèm, m panse nou plen pwoblèm pou nou rezoud. Mwen menm, m la m ap gade. Extraordinaire. Tèt chaje. E bon, n ap priye, se Bondye nou genyen, e priye n ka priye, n ap priye Bondye chanje ba yo. Kareman, n ap priye. Non, non, yo bezwen lapriyè. Yo vrèman bezwen lapriyè. So sa vle di, si m byen konprann, pou n retounen nan kesyon an, ou se yon moun ki pran anpil, kòmsi m ta di frap, anpil bagay ke ou. Anpil. Epi ou konn sa ki di, tout moun ap di Rutshelle egoyis, Rutshelle egoyis, Rutshelle egoyis. Nou konnen m pa egoyis ditou, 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 ditou. M pa egoyis ditou, ditou. E si m vle, m ka fè egoyis. Paske m nan pozisyon pou m fè egoyis e m pa egoyis ditou, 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 ditou. Mwen sipòte chak grenn atis ki soti yon pwodui. M pa jwenn pèsòn sipòte m non. Gen zonbri di Jezi Kris frape yo. M pa jwenn pèsòn moun sipòte m non. Ou konn sa? M ka konte sou dwèt mwen konbyen moun ki sipòte m. Poutan mwen m toujou ap sipòte atis. Danola soti mizik m sipòte. E ti pitit mwen sa e pitit mwen li ye Vanessa Desiré soti mizik m sipòte. Felicia Rose soti mizik tout moun m ap sipòte tout moun djaz atis sengo tout moun. Men menm m pa janm jwenn ankenn moun sipòte m. So mentnan lè m pa jwenn moun sipòte m nou vle pou m kontinye sipòte moun? Non, paske m nan yon pozisyon pou m pa, m pa bezwen sipòte moun. Fanatik mwen sipòte m 100%. That's why nou gen 3000 moun la. Over 3000 moun nan yon live. Exactement. An palan de 3000 moun, n ap pran yon ti screenshot byen vit la, paske pou n selebre 3000 moun. Bon bagay, bon bagay. Nou fè 3000 moun, Francky. So m ap toujou rete enb, paske epi tou m nan yon sèk moun m pa ka pa ret. Lè w ap fonksyone avèk yon moun ki rele Fabrice Rouzier, pa egzanp, Keke Belizaire, ou pa ka pa enb. E Fabrice, m te bliye di sa, Fabrice se premye moun ki te aksepte fè mizik pou mwen. An, e, an, an m di w, nan biznis nou ye a, wè si w pa gen non, Yo p ap travay avè w, non. Gen moun ki travay avè m jodi a paske m Rutshelle, wi. Wè, wè. Si se te an 2014, 2013, yo pa t ap travay avè m. Petèt yo te ka fè w fè koral pou yo. Yo te ka, of course, nou monte a 3400, wi, e gentan fè screenshot la. Oh, lage la! So, yeah, gen de moun ki travay avè m jodi an paske mwen rele Rutshelle jodi a. Ok. E Fabrice Rouzier an 2013, from nowhere, yon ti fi tèt kwòk ki potko konn met ni grèf ni makiyaj, li chwazi, lè Carel Pèd rele, Carel di m gon atis la, li tèlman bon m ta renmen w tande l pou fè yon mizik avè l, li di voye l ban mwen. Mwen fè mizik la avèk Fabrice Rouzier, gade, se kòmsi m ta di w, Fabrice resevwa m jan l resevwa tout moun. Nou fon superbe mizik ki rele Kite m kriye. Jounen jodi a, n ap jwe dènye wonn nan ke Fabrice Rouzier pwodui. Dezyèm albòm nan, Fabrice pwodui tout mizik yo. Li bliye akò mizik yo, fò m di nou sa. Fabrice bliye akò mizik yo. M di, Fa, e ou k fè mizik la, ou k pwodui mizik la, ou k fè akò, epi ou bliye l. E pa mwen k bliye l, e Keke. So yeah, Fabrice Rouzier pwodui Kite m kriye. Apre sa, m tounen kote l ankò pou Lanmou vle nou. Apre sa, li fè ni premye albòm mwen, ni dezyèm albòm mwen. Pa paske m te gen non, paske m te gen talan. Gen moun ki di konsa, oh, Rutshelle, se paske l te fè bagay a X, li te fè bagay. Non, Rutshelle pa janm fè bagay pou gig. Jamè. Rutshelle, tout, m gon vibe tou, dayè, ki rive sou prèske tout moun. Depi w wè m ap pale oubyen w wè m ap chante, se swa w renmen m anpil, oubyen w pa renmen m anpil. Se de bagay. So, depi premye fwa Fabrice wè m, li mete m anba zèl li. M p ap janm, m p ap janm, m p ap janm jwenn sa ankò. M pa kwè m ap janm jwenn sa ankò. E m pwofite le maximum de Fabrice, ni de Carel, ni de tout moun ki te ede m lè m t ap fèk kòmanse. Havana Guitar Night, tout moun ki te sou wout mwen nèt. M pa fè ni X ni Z pou gig. Moun yo renmen jan m perform live, epi chak jou m ap pwogrese, you know, m ap travay live la, m ap travay live performance, m ap travay. Pwoblèm ou gen avèk Blondine? M pa gen pwoblèm ak Blondie, m pa rekonèt Blondie avan. Ban m eksplike pati sa. M pa t rekonèt li avan, li te konn ap tekste m sou Instagram, sou WhatsApp, pou yon rezon, pou yon lòt, m pa t janm konn reponn jiskaske m kòmanse wè l ap fè de live sou mwen, ap pale de cheve m ki tonbe, l ap pale de nèg ki te bat mwen, l ap pale de tout vi ki bagay ki pa regade l sou entènèt. So, se pa yon moun ke m janm rankontre an fas, se pa yon moun ke m janm bay, se pa yon moun ke m vle pale de li tou. Chak moun nan wout yo, you know, she's doing great, and then m ap fè afè pa m, so chak moun ap fè afè pa yo. So, you know, m pa vle pale de li. E nou se 2 atis ayisyèn kòmsi ki te gen on milyon, byen ke lòt milyon an m wè l te desann, m pa konn sa k te pase. Men nou se 2 moun ki te gen milyon. E kòman w te santi w? Ou te santi sa se yon konpetisyon pou ou nan zafè followers sou Instagram oubyen? Non, sa pa nan konpetisyon, paske, regard, chak, tout sa ki rive li bon pou mizik ayisyèn. Pa mizik ayisyèn, li bon pou mache ayisyen. Wè. Wè. Nou pa pale de mizik, men an jeneral mache ayisyen. Donk si 20 lòt atis gen 1 milyon followers, li pi bon. 50 lòt atis gen. Se pa kòmsi n ta di w Rutshelle te vle ret anlè a pou kò l, blablabla, menm si on milyon. Non, men m pa kwè sa se tanperaman w. Nou, on n'est pas encore là. On ne sera pas là, on n'est pas là. Donk, chak moun ka gen milyon, tout, ke l vrè, ke l fo, ke sa se afè pa w, men se milyon pa w. You know, so, tout milyon se milyon. Tout milyon pa menm. Rayi w amò! M pa renmen w! Donk, chak moun ap fè afè pa yo, sispann konpare, y a pas de comparaison, y a rien, chak moun nan bò pa yo, m s on chantez, m s on antreprenè, li ap fè sa l ap fè a, tout lòt moun ap fè sa y ap fè a, ke chak moun eksele nan sa yo ap fè a, epi pou n avanse, epi tout ap bon pou mache, pou mache ayisyen an. On ne parle pas de musique, on ne parle pas, on va pas parler de musique, on va pas parler de, ki pwoblèm ou gen? Ok. On va pas parler de musique, on va pas parler de rien d'autre la, chak moun ap fè sa yo gen pou yo fè. Bon bagay.